frè m, sè m yo, mwen salye nou. Mwen salye chak grenn zanmi m. Mwen, chak grenn zanmi m k ap tande mwen. Chak grenn zanmi m k ap prete m atansyon pou yo tande sa ke m ap di a. Le pli souvan, nou konn kòmanse epi nou mal pou nou fini. Pafwa tou, moun nan konn kòmanse mal, li fini byen. Fanatik mwen yo, mwen salye nou. Tout fanatik mwen yo, kit fanmi, zanmi, ni moun ki pa fanatik mwen, mwen salye nou. Sa m vle di nou, m vle di nou, travay videyo pa yon bagay ki osi fasil. Travay videyo se pa yon bagay ki osi fasil. Jwenn moun pou kenbe kamera a pou ou, li pa osi fasil, fòk moun nan kapab fè sa ke l ap fè a. Dezyèmman, pou jwenn moun ki pou travay videyo a pou ou, li pa osi fasil. Ou konprann? Li pa osi fasil. Sa m vle di nou, pran pasyans pou mwen. Pran pasyans pou mwen an atandan ke nou wè m ap bay sa ke m ap bay yo la. Pwodui ke m ap bay yo, pwodui ke m ap vann yo jounen jodi a la. Pran pasyans pou mwen. Paske mwen rete kwè sa p ap rete konsa. Mwen rete kwè videyo ke m ap bay jounen jodi yo, yon lè m kapab bay youn ki meyè, yon lè m kapab bay youn ke fanatik yo ap anvi tande, ap anvi gade. Fanatik yo, travay la pa osi fasil. Ou konprann? Pafwa gen moun nan ki te jis nèke antre nan domèn nan san ke l pa t rann kont kòman l te difisil, kòman l fasil. Fè yon videyo pa yon bagay ki fasil e li pa yon jwèt tou non plis. Paske fò w trè pridan avèk mizik ke w ap mete sou li a. Fò w trè pridan avèk menm sa ke w ap di a, menm abiman ke w ap fè yo, fò w trè pridan avè yo. Ebyen, la a li vin montre w ke se pa yon travay ki osi fasil. M swete ke pou nou ankouraje chak grenn jèn k ap fè efò, chak grenn jèn ki vle avanse avèk ideyoloji li, ki vle avanse avèk pwojè li, ki vle avanse avèk rèv li. Sa ka rive, moun nan fè yon videyo ke ou pa renmen, sa ka rive li fè yon videyo ki pa enterese w, men si w vle ankouraje li, ou ba l yon like, ou ba l yon kòmantè, ou konprann, ou ba l yon kòmantè ki apwopriye avèk videyo a, ke w di l bon travay, ou felisite li, men erè ke li gen ladann nan, ou konprann, ou fè l santi ke erè ki gen ladann nan. E sa kapab vin koz li fè yon lòt videyo ki meyè. Fanatik yo, se pa kritike sèlman. Kritike ap bon. Mwen menm, mwen santi m kontan lè yon moun ap kritike m, paske toutotan ke l ap kritike m, mwen fè efò plis. Toutotan l ap kritike m, se lè sa a mwen jwenn ideyoloji m yo travay plis, mwen vin panse plis. Moun, pafwa, lè nou fèk kòmanse a, m te gen yon kantite de moun ki te kanpe ansanm avèk mwen. Men pou le moman kounye a la, m fin monetize, men moun ki te kanpe avè m yo, malgre travay yo enpe difisil, sitou pou peyi ke m ap viv la. Moun yo se tan moun yo y ap pran pou gremèsi, prèske se pa menm kòb ki genyen vrèman vre. Ou konprann? Se pa menm kòb ki genyen vrèman vre, moun yo se tan moun yo, lè yo y ap bay prèske pou gremèsi. Ou konprann? E, men moun nan oblije paske fò l peye kay, fò l manje, fò l bwè. Ou konprann? Li oblije bay lè yo. Kounye a sa kapab vin, sa koz tou, lè ke pou nou ta fè videyo, sa enpe difisil. Malgre tou gen neglijans tou, ou konnen kòman lòm ye, ou konnen kòman Ayisyen ye, sitou pou Ayisyen. Ou konprann? E sitou YouTube la, se pa yon bagay ki ap bay kòb osi fasil konsa. Paske fò w travay, fò videyo gen view. Ou konprann? Le moman ke videyo pa gen view, ou pa gen kòb. Le moman ke videyo pa gen reklam k ap woule, e sa ke m ap di nou tou, lè videyo ap woule, fò nou kapab kite reklam yo pase, paske se a lèd de reklam yo ke nou kapab jwenn ti salè ke yo ta vle bay yon YouTuber yo. Se a lèd de view yo, se a lèd de kòmantè yo, se a lèd de like yo ki kapab fè yon moun YouTuber, ki kapab fè yon moun jwenn yon ti bagay nan sa YouTube ap bay la. Mezanmi, ankouraje chak grenn jèn yo. Se pa kamera ke nou pa genyen. Ou konprann? Nou gen kamera, nou gen materyèl pou nou travay. M ap montre w yon kamera, yon kamera ki nan men m, yon kamera T, wè li? Yon kamera, kamera nan rale zoom nan pou mwen. Yon kamera. Rebel T7, yon kamera Rebel T7. M kwè nou wè li. Nou wè li. Wè li. Se pa kamera ke nou pa gen nan men nou. M kwè se li menm m te ka di. Ou konprann? M te ka di se li menm ki kapab dènye modèl kamera Canon EOS Rebel T7. Ou konprann? Se pa kamera ke nou pa gen nan men nou. Nou gen kamera pou nou travay. Wè li? Nou gen kamera pou nou travay. Men se sou kote nou yo. Ou konprann? Nou gen laptop. Ou wè sa m di w la? Nou gen materyèl pou nou travay la yo. Wè yo? Nou gen materyèl pou nou travay. M p ap fè reklam pou kamera, ni m p ap fè reklam pou laptop. Ou konprann sa m di w la? Men m montre w yo ke nou gen materyèl pou nou travay. Se pa genyen nou pa genyen, nou genyen, men jwenn yon pwodiktè pou travay yon videyo pa osi fasil. Jwenn yon kameramann pa osi fasil. Ou konprann? A di travay la enpe difisil. Mwen rete kwè fanatik yo fò nou kapab konprann. Fò nou kapab konprann paske mwen bezwen nou. Ou konprann? Mwen ta renmen bay yon bèl videyo. M p ap site non kèlke atis, men m ta renmen tankou tout lòt atis yo, jan lòt atis yo ap fè l la, m ta renmen fè l tou. Men ou konnen travay la pa osi fasil paske ou pa ka fè l pou kò w. Mwen menm si m te kapab fè tout pou kont mwen, mwen t ap fè tout pou kont mwen e chak jou m t ap lage yon grenn videyo. Chak jou m t ap lage yon grenn videyo. Men sa pa osi fasil. Eseye konprann, eseye konprann mwen. E mwen rete kwè sa p ap rete konsa. E se sa ke m te gen pou m di nou. A chak fwa ke ou bay yon jèn parèy ou, ou bay yon jèn yon ankourajman, m panse peyi Dayiti te kapab gen plis avansman. Men toutotan ke ou rete nan imilye moun nan, toutotan ke ou rete nan kritike moun nan, paske gen de kritik ke ou bay moun nan, li kapab pèmèt li avanse. Men gen de kritik ke ou bay moun nan, se imilye ou imilye l sou tout rezo sosyo yo. Ou konprann? Ou konprann? Gen de jan ke ou pale ak moun nan, se imilye ou imilye l. Paske gen moun ki deja timid deja, epi pou ou fè l wont. Ou konprann? Pou ou fè l wont piblikman. A di la a, ou tou retire l nan sosyete a. Ou tou retire l, ou tou elimine l nan sosyete a. Ou konprann? Lè konsa ke ou bay moun nan yon jèm, ou ankouraje l, monchè, men tèl erè ki fèt, men sa ki pa nòmal, monchè, m ankouraje w wi, e fè plis efò. Se trè enpòtan, ou konprann? Menm nan yon kòmantè, se trè enpòtan. Men pase pou ou kritike l, pou ou elimine l sou rezo a, m panse li pa osi fasil, li pa nòmal, li pa nòmal. Mwen swete chak grenn jèn, chak grenn pèsonaj k ap tande odyo a, ankouraje jèn yo jis pou ta gen mwens moun nan sa k ap fèt ki mal yo. Dakò? E mwen rete kwè nou mèt pran pasyans, sa p ap rete konsa. Mwen gen de videyo ki gen pou an kou la, sa p ap rete konsa. Ankouraje m, ban m love la. Mwen renmen nou. Ke Bondye beni nou. Pase yon bòn joune. M pa konnen a kilè n ap tande odyo a. Ke Bondye akonpanye nou nan tout sa ke n ap fè. Mèsi. Pataje l pou mwen silvouplè. Pataje videyo a pou mwen pou plis moun kapab tande l, pou plis moun kapab wè l. Travay la pa osi fasil. Se men nan men n ap fè wout la. Mèsi.